machin sa ki gen nan kanton an. Depi maten an wè m wi li sòti. I kounye fò i vini la pou l al achte ba kèk bagay pou mwen, dekwa pou mwen bwè. Men se kounye mwen malad. Se sèlman avèk i andidan an la. Kounye a la, si te parèt la, m ta fè l achte kèk bagay pa mwen. Men i sòti sòti la, sa k anpeche. M konnen jan gen malveyan deyò a, sa k anpeche. Li pa janm vini. Li pa madichon m ba w, paske se pitan w ye. M pa ka ba w madichon. Men fò ta vini. Fò ta ka fè yon bagay. Si m te ke kote ta sòti. M leve m kite kabann nan la, m kite papa lakay la. Papa lakay la, m wè kòman papa ye. Oh! Oh, pitan, kòman w ye la? Ah, ou konnen. Papa. Alò, te deyò? Te deyò a, m te kouri van lè a, ou konnen. Se bèf la, ou konn se yo de ye. Gen youn ki te lage. M fin mare sa k te pa t lage a. Wi. Kounye a la m kouri dèyè sa k lage a. Lè rive anlè a, li rantre nan yon jaden. M rantre nan jaden sa ak de bèf la, papa. Ah, monchè, pa zonbi kale m konnen. Si yo pa t fè ti bagay la sou mwen, pa. Day! Pa di mwen de sa, men ou konnen se pitan w ye. Ou konnen kouman isi a ye oubyen piti wa wi. Wi, papa. Dayè nou soti savann kare, nou desann bwa a kote tout moun chita. Wi, papa. Isi a gen malfektè, gade jaden nou, gade pye lamapen an nou. E gen de pafwa lè w di w tou, m wè te gon lamapen ki te prèt a mi m pa wè l. Kounya ou kounya la ou kwè lamapen yo pote ba moun. Non, pa ou bon ou konnen m pa fon bagay. Pa di m non, pa di m non. Dayè m konnen w ka pran l. Epa se timoun an ou ye. Enben pa men ok ou konnen ou konnen m gen ti zanmi deyò a ki toujou anvi manje lamapen an. Aprè sa a m te pran. M ap kite lòt yo donnen nan ap bouyi yo nan chodyè. Pa di m mwen de. Eya ou konnen kouman lavi a ye. Wi papa. E bon, sa m ta fè la, m ap voye w achte yon bagay pran deyò a la, pran manje. Kounya la pou vini. An sou nan an ye li fò ta vini. Paske m gon gaz. Konprann? Ou konnen depi jou maten ou gen gaz. Wi. M ap bay li la. Ou wè sa? Sa yon lajan, de lajan. Kounya la, w ap desann. Wi, pa. Sa w gen? Mwen k ap ba w li, wi. Ou kontan pa ou gen kòb pa. Pa ou kalòt, m fò kite vòlè. Wi. W ap ale, sa yon lajan. W ap al, men. W ap achte, e, kisa menm sa yo konn bwè a? Ou konnen. Ti bagay nwè a. Ya. E lè w fini, w ap achte yon lòt ankò. W ap achte youn ak sa, youn ak sa, y ap ba w monnen an. Ale. Youn pou mwen pa. Youn menm fò kite vòlè. Ale m ap ba w ti kaka ladan ale. Youn pou mwen. Youn pou ou. Wi se vòlè. Ale. Kounya pou vini wi. M ap vini pa. Wi. Ok. M vin fè sa la plizyè fwa. Ok. Kounya la m vole li la pou l prese. Kounya pou vini. Malfetè ta manje w. Ah. Gen lajan. Pandan m gen de papye nan men m. Papa m ban m lajan. Donk m ap vide nan bank la la. M pa janm pran goud. Men granmoun nan, li tou granmoun wi. Gade kòb li gen nan pòch a li. Mwen ti jèn m pa gen kòb. M pa gen M ap bwè kleren. M ap fimen ti bagay bwa blan. Sa tout. M pa te grangou jodi a granmoun. Sa twòp. E gen granmoun sa. Bon ou! Granmoun tonton gadja sa. Ou pa ka kouche lakay ou gwo grann la. Tonton gadja. A fout ki moun la fout ranse konsa. Bon la fout konnen se fout timoun pa la ou ye. Ge figi granmoun nan. Ou wè moun deyò la kòman di ak kiyès la gwo grenn. La fout ranse avèl. Tonton gadja. Gwo grenn. Ok, sa kon fè ke m ta fout fè w fè aksidan ak yon avyon. Kisa? Ou va fout fè w sa w vle a, m a fout fè w fè koli. Gwo grenn. Ak yon avyon. Ou, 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 ak avyon? Ak boul la. Ou va, Gwo grenn. Ok, fò. Voye pou desann jis nan pye w. Ok, se sa wè, yon sèl bagay m ap di w. Gwo sa w wè la son maladi li ye wi se pa boul a manman w te mete kote l te la m te vin m te fout merd m te vin fout vin plase la non. Tonton gade gwo grenn. Ok. Ma fout chèche w papa. Ma fout chèche w fout avè w. Mwen menm, gade lajan, Gade nan laj m rive kounya pou fout ti wè la pou avè mwen menm tonton Gaga. Tonton Gaga, se pa avè granmoun mwen menm wi. Mwen la granmoun. Ou fè mwen sezi kòrèkteman la, wi. Ou fè mwen sezi, wi. Oh, oh. Ou pa sezi pou fòse. Ou fout lage yon ti animal. Sa ganye. Ki mal fwa sa la? Sa, jwe, wi. Oh, oh, tonton Gaga fout gwo grenn. Gaga fout pwofesè fout boula manman. Pitan wi ya, wi. Pitan wi ya, wi. Banm kou. Ou pa mwen menm ke ou pa fout gen kou ak pou mete nan tèt a ti mal fò la. M ta mete l pou, si w pa vle fè l ret an repo ou menm, l ap fè l ret an repo lajounen, m ka fè l ret an repo lannwit tou wi. Tonton Gaga, pisan wi an wi. Pisan wi an wi, mete l kòm se pat pat la. Pou sa w vin lakay an mwen pou w vin pale. Tonton Gaga, w gen lè pa konn ki moun mwen rele. Se mwen ki rele granmoun pa jwe a wi. Adye. Mwen wi. Ou gen la wi an ki moun ki Gaga. E ki sa w ye? Ou pa anyen tonton Gaga. Ou pa anyen. Papa, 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 sa gen la, papa? Ou pa anyen. Papa, sa gen la, papa? Non, ou pa ka frekan konsa. Dayè pitan mwen, pitan m se ti nonm mwen menm granmoun pa jwe. Mwen voye pitan mwen la deyò a la. Wè, wè voye. M voye al achte de bagay pou mwen la deyò a, pou di m li te bon non. Veye w pa fout kenbe sou moun, ou fout tou malad. Gwo grenn w la tou a. Ou pa konnen se yon fason menm wi, lè m te fout fè gwo eksperyans la devan w, ou te rele mwen, ou te di m non kanpe, se mwen te fout tonbe la. Li an pran fanm a moun. Li an pran fanm a moun, kote ankò. Tonton, tonton boule m. Ou te mande Bondye jan m pete lè m mouri. Nan sa yon kadja pral kite. Mwen granmoun pa jwe. Pou la fout mwen non, ou fout, ou fout mwen non. Ou la fout mwen. Vide kou non, tonton Kadja. Vide kou tonton Kadja. Vide kou, vide kou jouwe. Vide kou jouwe. Wi, vide kou jouwe. Wi, vide kou non pitan wi. Mwen menm granmoun pa jwe pran mouton ki nèg yo rele. Pou mouton ki moun yo rele an jodi a la. Mwen menm tonton, tonton Jagriba. Mwen menm wi. Tande non Jagriba. Tande non gran. Papa. E gade. Sa granmoun sa vin fè la papa? M tande ou li vini la, l ap di m ban kòdòk gwo po, w ap. Lage li! Lage li pa tchwe li! Pa tchwe l ak m di w! Lage li! Lage li! Lage li! Ou wè sa k pase? Lage li! Lage li m di nou! Lage pye li m di w non! Ou wè koze! Lage li! Lage mwen m di w! Lage mwen! Lage mwen m di w! Lage pye mwen! Lage pye mwen! Kote sa pran mwen? Pa manyen li, pa manyen li, pa manyen li, pa manyen li, li kase pye a, pa manyen li, pa manyen li, pa manyen li. Woy, ou byen fè yo kase pye a. Gade nan timoun pa tande, wè se yon ou byen. Woy! Woy! Papa! Papa! Yo kase, mete yon chita. Mete yon chita! Mete yon chita! Ou de pye, woy! Ou de pye! Mete chita. Woy! Papa! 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 Ou di kote m te voye w? Papa! Te voye m achte a. Ou di m voye w achte yon bagay depi maten. Kounye a la fè sa gen 5. Kounye a, ou pa janm vini. Ou di, ou di m ban ti bagay la. Ou janm pale ou di. Ou janm pale ou di. Non, kite li, kite li. Ou janm pale ou di m pa ka manje. Ou di, m pale w. M di w konsa. Tonton Kada sa w wè la, tonton Kada tèlman jonye, mesye ya, ou ye ye m pral pati ou di. Bon papa kote tout sa granmoun sa papa di m non papa. Sa fè ou di menm si w mouri, m pap ka di anyen pou ou, ou pa te konnen. Mwen menm si w mouri ya, m pap di anyen pou ou di. M pap di anyen pou ou. Bon papa ou pran chèk. Bon papa ou se papa mwen ye papa, si m pa gon pwoblèm se pwoblèm ou ye papa. Wi, ou konnen se mwen ki papa w e pa vre? Èske ou te konnen gwo zotobre te tonbe anba ravin goyav la sa te touye li? Ou pa bon, men se papa ki te touye l. Wi, se papa ki te touye l, dayè se mwen ki pou malfektè. Anben se tonton Kada ki te touye granmoun nan. Lè w mouri, pou manman w pa vin soti anba nan pitimi pou vin di se mwen ki te kòz ou mouri. Tonton Kada! Tounen boule mwen. M pa kite sa non, men fin pran mwen manman nan pitimi.